Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Eda antre nan kanal jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral fè yon ti pale de bouboun. Medam nou gen bouboun nou, gen bagay ke nou pa fin twò konnen nan bouboun nou, paske gen bagay nou fè nan bouboun nou, si nou te konn tout bagay nou pa tap fè yo nan bouboun nou. Nou menm tou mesye ki gen madanm nou, pran ti chèz ba nou pou nou kapab chita pou nou gade videyo an de kòmansman jiska lafen, pou nou kapab ede madam nou veye kèk bagay lè nou wè lap fè nan bouboun li, pou nou di cheri sa pa bon, pa metel nan bouboun ou, pa fèl nan bouboun ou, pa fè sa, pa fè sa, ok. Donk, jis avan map pran ti tan m kap salye tout abone m yo nèt an jeneral, mwen renmen nou anpil, anpil mes amours, kontinye m fè travay lan, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou pap regrèt, nou konn sa li deja, Eda renmen nou anpil, anpil mes amours, se pou nou map travay, se nou pou toujou ankouraje m, m kap toujou motive pou m toujou pote bagay pou nou. Si w se yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou, si w toujou ap gade m ou poko abone, m ap mande w fè sa kounya paske ou pap regrèt. Klike sou ti bouton wouj la pou w kapab abone, klike sou ti klòch la pou w kapab resevwa tout videyo m ap gen pou m kapab lage yo, ok. Lè m poste konsa YouTube ap di w Eda poste pou w kapab kouri vin gade m. Ok Lòt bagay map sonje pou m kapab pale de li ankò, gen yon abone ki te poze m yon kesyon, li te mande m pou m kapab fon videyo pou li, tou pwofite fon ti pale, map tou pwofite pou m kapab fon ti pale de sa, e map tou eksplike l kòman pou l kapab fè sa l bezwen an, byen ke mwen pap ka fè tout detay nan videyo an paske mwen deja gen stil de videyo sa yo deja, map mete lyen an pou w kapab al gade l anba videyo sa, ok. Donk, kisa nou vin pale de li jodi an, nou vin pale de bouboun. Poukisa nou vin pale de bouboun? Se paske sa abone an te di m nan, li pouse m vin pale de bouboun. Medam, nou gen bouboun nou. Ok? Premye bagay m ap kòmanse ansanm avèk li, m ap kòmanse pou m kapab di medam yo ki renmen foure dwat, dwat nan bouboun nou, m pa konn kiyès nan yo nou itilize, ok? M pa konn kiyès nan yo nou abitye mete, men pa foure dwat nan bouboun nou medam, pa foure dwat pou nou pran pretèks di n ap lave bouboun nou pou nou pa fè enfeksyon vajinal. Pa foure dwat nan bouboun nou medam. Mwen fè video deja m pale de sa lèw foure dwat nan bouboun ou se mikwòb wap antre anndan bouboun ou. Bouboun ou pèsonèlman li deja netwaye pou kòl paske bouboun gen oto netwayaj li, li netwaye pou kòl li pa bezwen èd pèsòn pou nou netwaye l ok nou gen sèlman lè nap lave bouboun nou pou nou kapab voye yon ti dlo nan grant lèv lan avèk petit lèv lan ok nap voye yon ti dlo la pou nou kapab antre men nou anndan lèv yo lèv yo sèlman nap vide ti dlo pou nou kapab lave yo paske yo gen tandans a gen ti bagay nan yo konprann lè w mache twòp ou swe yo gen tandans a gen ti swè nan yo ti swè Sa ok, nou konprann sa m vle di an. Yo gen tandans a gen ti bagay nan yo, nou sèlman ka pase ti dlo pou nou kapab lave yo. Ok? Bouboun nan gen yon bagay ki rele flò vajinal ladan l. Si tout fwa w ap plede antre dwat, w ap plede antre yon seri de bagay, tankou lè nou pran ben, yon seri de bagay epi n tande pou nou kapab fè bay vajinal, yon seri de dlo yo vann nan famasi, yon seri de yo vann yo tout kote, gen moun k achte yo menm nan bourèt nan lari menm Ayiti. Bagay sa yo pa fè sans mezanmi, pa lave bouboun nou avèk yo. Lè n ap fè bagay sa yo se detwi n ap detwi bouboun nou san nou pa rann kont. Lòt bagay ankò mèdam lè n ap dòmi pa dòmi ansanm avèk kilòt. Sitou pou mèdam yo ki renmen mete bastingal nan mòda manman m lè w mete ti pantalèt tanga. Sa yo rele bastingal, pa mete kilòt pou kapab dòmi. Non sèlman ou pèmèt san ou pa sikile byen, e lè fini ankò tou ou koz lè ou dòmi an, tout bagay nèt, tout dechè, tout bagay nèt ki te kab ap, tout mikwòb, ok, tout mikwòb nèt vin rete lè y ap desann, tankou lè w leve w al pipi, ou retounen ou vin kouche, si w te gon dòmi nan je w, w al pipi rapid, ou kouri retounen pou kapab vin kouche, san w pa menm pran tan pou kapab lave bouboun ou pou retire pipi an, ou dimwens pou kapab netwaye bouboun ou, ok, ou vin kouche ankò, ou remonte kilòt la sou ou, lè w remonte kilòt la sou ou konsa, pipi an, tout mikwòb, paske pipi a pa bliye son dechè li ye, se jete ou jete l, tout mikwòb ki soti nan pipi a vin rete nan bouch, nan bouch bouboun ou, ok, li vin rete nan bouch bouboun ou ki mouye an, lè w moute kilòt la, la mikwòb li yo ap tounen antre ankò. Se sa ki konn ba w enfeksyon pi fasil ke ou menm ou pa rann ou kont si sa ka ba ou enfeksyon, ok. Pa rantre dwat nan bouboun nou paske dwat la ap ban nou enfeksyon. Pa lave bouboun nou ansanm avèk nenpòt dlo, ok. Pa nan la kesyon de di pou m kapab, kòman bagay sa rele ankò menm? Pou m pa gen enfeksyon. Pandan la kesyon de di pou m pa gen enfeksyon, pou ap plede antre dwat, antre dwat, antre yon seri de bagay nan bouboun pou nan fè. Lè fini ankò tou lòt bagay ankò mezanmi ki pa bon ankò pou bouboun. E m pa konn si m ap merite pou nou lapide m. Men medam yo k ap pran bagay plastik, yon seri de vye bagay plastik m tande n ap antre fo gigit. Ok, tout sa yo pa bon pou n ap itilize yo nan bouboun nou, se mikwòb n ap antre nan bouboun nou. Mikwòb n ap antre nan bouboun nou. Paske moun ki te poze m kesyon an, poukisa l te di m sa, li te di m konsa, l anvi lè l ap, nou ka konprann, l anvi lè l ap bagay ansanm avèk madanm li pou l santi l ap fè krip krip. Li vle pou l ap fè krip krip. Paske li pa santi tankou, li vle tankou lè l ap antre, pou l ap santi l ap antre ne pa ne, ne pa ne. Poutan m ba nou medikaman pou sa deja. M ba nou medikaman pou sa deja. M ba nou medikaman si nou vle devni vyèj nan yon sèl nwit, nou kapab. M ba nou medikaman si toutfwa nou gen enfeksyon vajinal, nou kapab. Mwen pote medikaman si nou gen enfeksyon irinè, nou kapab trete yo. E m ap kontinye pote medikaman pou enfeksyon toutotan mwen konnen m egziste. M ap pote medikaman pou enfeksyon. Ok? Donk, jan m di a, an gwo, bouboun ou netwaye pou kò l. Ok? Bouboun ou netwaye pou kò l. Flò vajinal ki ladann nan pa detwi l akoz de vye bagay w ap antre ladann. Paske gen de bagay. Si toutfwa ou detwi nan bouboun ou, ou pral gen yon pwoblèm tankou ou pa konn tande yo di w konsa gen fi ki pa sekrete. Sa se yon pwoblèm li ye, fi a sèk. Se pa paske fi a bon non, se pa paske dèyè l bon non. Se yon maladi li ye, se yon pwoblèm li ye, se yon danje li ye pou bouboun fi an paske fò w sekrete. Ok fò w sekrete depi w gen sansasyon nan ou fò w sekrete lè wap plimen depi ou kòmanse ap karese ep videyo a pa pou timoun donk m deja di ou trouble l pa pou timoun um, fòk ou pran fòk ou sekrete paske ou gen sansasyon nan kò w ou gen òmòn ou gen gland nan kò w ok tout sa yo vivan fòk ou sekrete si w pa sekrete son pwoblèm li ye Yo pa ka ap touche w, y ap fè konbyen tan ap touche w pou rete sèk. Pase men nan bouboun ou, bouboun ou pa janm mouye. Ou malad. Donk gen de bagay se nou k chèche antre nan bouboun nou pou nou kapab. Lè fin ankò tou. Mètdam yo ki toujou ap di pou yo lave bouboun yo ansanm avèk savon. Gen ki mete pafen pou fè bouboun nou santi bon. Mètdam sant ki nan bouboun nou an son sant natirèl li ye, ok. Son sant natirèl, ou pa bezwen mete anyen pou fè bouboun ou santi bon. Sant lan ou wè ki ladann nan son sant ki nòmal a li li ye. Li nòmal a li. Pa mete kenn vye savon pou nou fè bouboun nou santi bon. Pa mete vye pafen. Gen moun konn wè k ap flite pafen, tankou pafwa pou yo fè bouboun. Defwa menm timoun piti nan bagay la, timoun 14, 15 an, ou wè y ap flite ti pafen pou yo ka fè bouboun santi bon. Bon ki koze sa a? Pa mete bagay sa yo nan bouboun nou pou nou fè bouboun nou santi bon, ok. Bouboun nou pa bezwen kenn bagay. Jis lave bouboun nou ak dlo frèt. Lòt bagay m t ap bliye di nou ankò, medam ki gen tandans ap lave bouboun nou ak dlo cho pou bouboun nou rete sere a, sitou lè n ap viv nan peyi ki fè fredi, s on gwo danje li ye. Ok, pa lave bouboun ou avèk dlo cho. Ou mèt te benyen avèk dlo cho, al chita sou twalèt kote ou rete a, ou dimwens pran yon bokit, ou dimwens pran yon bagay ou ka chita sou li, pran dlo vide. Ok, pa ap pran menm dlo a pou ap lave bouboun ou non, pran dlo ap vide, ap vide dlo, ap vide dlo, ap lave bouboun ou. E lè w fin lave bouboun ou, lè w ap siye bouboun ou, pa siye bouboun ou moute devan. Ok, tankou gen moun ki pran pretèks, tankou pran twal la, yo pase l anba epi yo moute l anlè. Non, lè w ap siye bouboun ou, jis taponnen l. E lè w ap siye dèyè w tankou w sot fè bezwen, pran papye a, pase l dèyè, pa pase l devan, paske gen moun ki antre l anba pou yo pase l. Pran papye a, pase l dèyè, paske lè w pran dechè a, ou fin siye dèyè w, ou sot nan bezwen, w ap siye dèyè w, ou pase papye a pa devan pou w retire l. Gen moun ki siye dèyè l ki pase pa devan. Lè w pase l, mikwòb, tout bakteri, tout dechè, tout bagay nèt ki soti nan bezwen w sot fè a, nan sèl lan, l ap vin antre nan bouboun ou, l ap ba w enfeksyon w pa ta panse. Ok? Donk, pa fè sa yo menm, menm, menm. Pran prekosyon. Ok, pou m kapab fini, moun nan ki te mande m pou l te kapab fè madanm ni krip krip lan, m toujou di w sa. Remèd natirèl pa gen fo. Ok? Medam ayisyèn yo, nou konn sa trè trè byen. Depi yo fin fè yon timoun, ou dimwens nenpòt jan sa te ka ye, ou wè yo toujou itilize maskreti. Fèy maskreti. Lwil maskreti. Epi lay vyolèt. Lay vyolèt, fèy maskriti, lwil maskriti epi yon ti bikabonat. Mete fèy maskriti an bouyi, lè l fin bouyi, mete yon grenn lay bouyi ladan l tou. Lè l fin bouyi, pran fèy maskriti an, mete yon ti lwil maskriti sou li, lage yon ti bikabonat nan dlo a pandan w chita sou dlo cho an, w ap pran yon ti vapè ladan l, epi lè l fin frèt, pandan w ap pran vapè a, tou pran fèy lan, ap lave bouboun ou ansanm avè l, ap lave bouboun ou, men pa bezwen anfonse dwèt ou non, sèl fèy lan. Antre l, ap lave bouboun ou ansanm avèk fèy lan, byen lave, epi kan w fin lave bouboun ou, dlo an fin frèt nèt. Sa se kote dlo a fin frèt wi, kote ou pa bezwen bagay, ou pa bezwen tankou gen pwoblèm pou kenbe fèy lan ansanm avèk men w, ou fon ti lave bouboun ou, ou netwaye bouboun ou ansanm avèk fèy lan, epi lè w fin ou sekwe fèy lan, ou vide yon ti lwil maskriti sou menm fèy sa w t ap itilize an, epi ou antre l nan bouboun ou, tankou ou vin fè l tankou se yon kotèks. Epi si w gen yon kotèks, ou mete kotèks lan anba fèy lan, ou mete l nan bouboun ou, mete kilòt sou ou, ou kite l pou dòmi pou nwit lan. Ok, lè w leve maten, w ap retire l. E w ap rann tèt ou yon sèvis, jou sa w ap fè l lan, ou p ap bwè bagay glase. Ok, w ap rann tèt ou yon sèvis, ou p ap bwè bagay glase. Fèy, remèd fèy, se bagay ke nou konnen ki trè trè, trè trè bon. Ok, nou konnen tout maladi nou genyen, nou ka trete yo ansanm avèk fèy. Medikaman ke doktè ba ou a, se ansanm avèk fèy li konpoze. Yo mete yon seri de lòt sibstans chimik, lòt bagay nan yo toujou, epi yo vin fè yo. Men, remèd natirèl, lè w pran l pur, lè w pran l sen, lè w pran l natirèl, li vrèman pi, pi, pi efikas. Lwil maskriti, fèy maskriti, lay vyolèt, ok? Li bon pou bouboun anpil. Donk mes amours, se te tout sa m te pote pou nou jodi an. Mwen espere ke nou renmen videyo an. Moun ki te poze m kesyon an, mwen swete rejwenn ou nan videyo an. Fè sa pou madanm ou, ou di mwen fè madanm ou fè l. Fèy maskriti pa gen fo ladan. Li pa gen fo, menm si se ta va yon moun ki te fè yon timoun, ki te sèlman, ki te manke bagay. Li ka pran ti remèd, ti chalè fèy maskriti a, l ap vrèman ede l, ok. Donk mes amours, m ap kite nou la, n ap wè ankò nan yon lòt videyo, pa bliye, Eda renmen nou anpil, bizou, à la prochaine.